Bonjou, bonswa, kòman nou ye? La Repiblik, se si ke ou menm ki aletranje, petèt ou ka anfòm, men ou menm ki an Ayiti, mwen gentan konnen kijan bagay yo ye pou ou, ou pa ka anfòm. Men, kanmenm, il suffit ke w ap viv, ou gen souffle de vie, ou la. Ou ka pap viv, men kanmenm se si ke ou egziste. Ebyen, se yon plezi pou mwen jodi a, pou mwen pote yon nouvo videyo pou nou, ki la, k ap sou chanèl YouTube Wo Production an, k ap sou lòt paj nou yo sou Facebook. Men jodi a, kite m remèsye w, paske ou chwazi abòne avèk yon chanèl ki pou ede w avanse. Kite m remèsye w tou, paske ou chwazi like, ou kòmante, ou pataje chak grenn videyo nou gen sou chanèl YouTube nou an. Sa fè nou plezi. Lè w mete m a 1000, 2000, 3000 views, kanmenm, se si ke ou ede m avanse ak travay la e ou fè anpil moun wè l. Kontinye pataje ou menm, mete sou stati w, montre lòt zanmi w yo, fè yo wè gen yon chanèl ki la k ap ede yo. Jodi an, m toujou konnen Wow Production vini epi mwen menm Wilkens la pou mwen pote de motivasyon pou ou, nou toujou nome motivasyon an priyorite. Wi, priyorite w, m vle w motive, se sa k ap bon pou mwen, se sa k ap bon pou lòt yo. Sa ap ede nou wè ki bò lavi a soti avè nou, ki bò l ap mennen nou. Men dabò, ou sipoze mete pye w nan dlo w menm pou di wow, ban mwen avanse. Si m avanse, kanmenm, siksè a pa lwen m, i devan. Ou mèt tèlè di w byen prepare lakay m paske w prèske rive. Men se si ke si w chwazi avanse, lavi a pa ka fè bak. Lavi a ap tounen fas li ba ou. Lè sa a w ap wè mwen nan wout la. Ban m kontinye avanse. Ou menm ki redi pou rive kote w ye a, di Bondye mèsi paske se yon gras. Ou redi. Lòt moun te ka bezwen redi, men yo pa kapab. Dye akonpanye w, li ede w, li fè w voge. W ale, sa se yon gras. Jodi an, nou konnen kijan bagay yo ye e nou toujou gen kèk videyo nou fè pou ou, pou nou montre w kòman pou abòde yon fi. Men, kijan pou ou dwe respekte kèk règ nan lavi a. Lè w se jèn jan, gen de konpòteman ou sipoze genyen, gen de konpòteman ou pa sipoze genyen. Gen de kesyon tou ou ka poze fi a, men gen de kesyon ou pa sipoze poze fi a. Il suffit ke w poze fi a kesyon sa a, li pral rann ou finalman mete fi a nan ti soulye l, ou menm tou, ou tou echwe tèt ou tou. Èske nou sonje ke fi pa janm fin reponn gason, pa janm fin aksepte w le menm jou? Lontan, m sonje, e lè w fenk ap pale ak yon demwazèl, dabò ou rive sou li, ou swa ou mande l nimewo l, ou salye l, ou mande l nimewo l, oubyen avan sa, ou toujou gen yon tandans pou di l sa va, e mwen se Wilkens kèlkonk, oubyen mwen se Alix. Si moun nan chwazi tande w, li kòmanse, ou mande l èske sa p ap deranje w pou nou pataje e fè yon ti konesans. Kòman w rele? Li di m se entèl entèl oubyen w se entèl entèl. Apre sa, petèt, nimewo telefòn yo ka pataje. E souvan fwa, nou toujou jwenn, nèg yo toujou, medam yo toujou prese, yo toujou pa gen tan pou yo rete, omwen pou yo ta di, ban m fè yon 4, 5 minit ap pale avè w, yo pa gen tan sa. Yo toujou di w, non, m prese, m p ap ka rete. Ou menm antanke gason, ou sipoze aksepte ke fi an prese. Aksepte l prese, ou pa oblije pèsiste moun nan pou di moun nan, ah rete, ban m yon ti tan nan, kite l ale. Li ka byen prese vrèman. Konsa tou, li gen dwa pa t prese, men ou menm tou pa montre fi a ke ou twò sou li. Pa montre fi a ke li twò enpòtan, li twò chè pou ou. Wi vrèman, li ka chè. Vrèman, e ou menm ki pou konnen fi sa ap domine w. Men pa montre fi a ke li domine w ase. Apre n fin bay non, nimewo pataje, gen kèk ti erè fòk nou pa fè. Lè w kòmanse pale ak fi a, li ba w nivo etid li, li ba w kiyès ki paran l, kiyès ki tou sa, e kisa l fè nan lavi tou sa, moun sa ap toujou gen sa yo, e nan renmen ke m te konnen an lontan. Se apre, kounya ou pral antame pou koze. Lè w ap koutize yon fi, gen kèk kesyon ou pa oblije poze l. Dayè, lè w ap mande fi a, èske w gen mennaj? Ok, si l di w wi l gen mennaj, kijan w pral fè antame kounya pou kontinye koze? Dayè, si l di w l gen mennaj, ba w yon rezon pou kontinye ap koze avè l. La a, gen kèk kesyon omwen mesye nou pa sipoze poze medam yo lè n ap koutize yo. Èske w gen mennaj? Sa se youn nan erè tou. Oubyen lè w montre fi an ke li gen gwo dèyè, ou konprann, tete l sesi, tete l sela, jis pou w ka pwouve moun nan la ou gen, se sa ki enterese w nan li. Ou pa sipoze montre fi a se bote l dabò ki pi chè pou ou. Men ou sipoze montre moun nan bote eksteryè ou. E sesi, ou sipoze montre se li ki pi enpòtan. Byenke mwen menm, m sonje epòk pa m, m pa t konn sèlman montre eksteryè, bote eksteryè la, alò enteryè la. Men bote eksteryè la tou, m te toujou montre l tou mwen menm. Men, mwen te mete yo nan yon nivo ki pa balanse. M te toujou mete enteryè la plis ke eksteryè la. Konbyen moun ki sonje depi w ap pale ak yon fi, w di, a cheri ou bèl, ou dis ou dat, depi w sonje w pral konnen fi a gen pou l reponn ou. E pou bote m ou renmen m, e si yon jou m ta fè yon aksidan, m ta pèdi yon grenn zye m oubyen m ta vin, vizaj mwen ta vin defòme, paske anpil, anpil moun nou ka wè ki te vrèman bèl nan jenès yo, epi yo vin rive nan laj, swa yon aksidan kèlkonk, epi ou wè yo vin defòme, vizaj yo defòme, kò yo konn defòme oubyen pye yo kase tou sa. E souvan fwa mande w, si bote a pa la ankò, ou pa p renmen m ankò. E sa k fè yo toujou pale de bonte e bote. Si bote a pa ta la ankò, èske ou pa p renmen m ankò? Y ap toujou poze w kesyon sa yo. Ala ou menm fòk ou jwe sou pyèj sa yo lè yo poze w kesyon yo pou di, pou konn kòman pou reponn li. Men tou, pa etone, mwen menm si m di fi a ke bonte l pa ka fè m renmen l sèlman, men bote a tou, li jwe yon wòl. Dayè, se, m mèt di se premye bagay ki te atire m, se te bote w, souri w, moun ou ye a. Men m potko konnen w an swa pou m di w se bonte w ki te fè m apwoche w. Non, se bote w dabò ki te fè m apwoche w. M pral fini pa wè ke w gen bonte pou m rete avè w, pou m viv avè w, pou m konn ki moun ou ye. Se ofireyamezi m pral wè ou se yon moun ki vrèman fòme, ou se yon moun ki gen yon bonte orijinal e ki majik. La a, m fini pa konprann ke m pral antre bonte a pou m fè l sipase bote a. Men pa gen nèg ki pa ta renmen gen yon bèl fanm. Poukisa m pa ka di fi a cheri ou bèl? Dayè pa gen fi k pral di m si w pa bèl, gason pral kouri sou ou. Dayè bote a jwe yon wòl enpòtan e se li ki premye rega la. Se apre sa ou pral fini pa wè se bonte a ki ta sipoze premye rega la, men se pa bote a, men se se ke bote a, se li menm ki atire swa gason an, swa fi a. Gen de kesyon ou pa poze fi a, tankou m te di w. Ou pa ka ap koutize yon moun pandan w ap mande l, kot mennaj ou? Non. Ou gen pou konvenk. Se moun nan k pral di w si l gen mennaj ou pa. E pafwa yo mèt di w yo gen mennaj, se si ke yo konn pa gen. Gen fi ki gen sa kòm tandans. Yo genyen kòm tandans di w ke yo gen mennaj. Pou yo wè kijan w ap reyaji, se si yo pa gen mennaj vre. Men yo di w yo gen mennaj pou yo wè kijan w ap reyaji. Ou pral fini pa twouve kay moun sa a, nan kèlke, alò, nan yon mwa oubyen nan kèlke semèn, fason w vin ap reyaji avè l, fason w vin ap pale avè l, li fini pa retwouve l lakay ou, avè w, ladan w, epi w pral wè, moun sa pral di w, tu sais, m pa t gen mennaj vre non, m te jis di l pou m te wè ki jan de moun ou ye, èske w t ap kontinye ou pa? La, se yon prensip ou sipoze genyen. Moun nan pa sèlman annik di w gen mennaj epi pou kouri w ale. Byenke gen gason ki konsa, depi ou fin di l ou gen mennaj, so li pa gen anyen pou l wè avè w. Men se yon tandans mwen menm, m toujou rete zanmi moun nan. E nan ret zanmi, moun nan pral dekouvri kiyès mwen ye tou dabò, se vizaj mwen li te wè, li pa t ko konnen anndan m ki jan de moun mwen ye, sèt. Li pral wè ki jan de moun mwen ye, epi li pral di, Wilkens, ou konnen ke m pa t gen mennaj vre, m te jis di w sa pou m wè ki jan ou t ap reyaji anvè mwen menm. Mesye, e fòk ou pasyan, e pou gen yon bon mennaj, yon mennaj, yon moun ke ou bezwen pou fè vi w, oubyen yon moun ke ou bezwen nan vi w, nan moman petèt ou gen dwa seliba. Alò, ou tou sèl ou bezwen yon moun, epi moun pa w la vin nan men w, epi ou kite l ale, ou oblije kite l ale, men se mank, se manke ou manke kèk bagay, kèk prensip ki fè w kite l ale. Men moun nan ap souvan fwa di w l gen mennaj, l ap ra pou parèt son fi, pou w ap pale avè l pou fi a pa di w ke l gen mennaj. L ap toujou di w ke l gen mennaj. Men se ou menm ki konnen kounye a kijan m pral eseye, èske m oblije depi moun nan di m li gen mennaj m pa oblije pale avè l ankò. Non, la m ap pale avè w, m ap respekte dè nòm epi mwen avanse. Se si nan avansman, m gen dwa, m pral jwenn ou pral di m ke m pa gen mennaj. Se wè m ta kwè kote w te ye. Antouka, m santi ke w ka mennaj mwen. Hein, se yon sipèb jwa. Se si ke depi fi a reponn ou renmen, le jou ou l reponn ou renmen, ou pral wè se yon jwa, w ap kontan, ou pa menm petèt konn sa w pral jwenn aprè nan li, men le jou ou fi a te di nou renmen an, se te yon mèvèy ekstraòdinè, kè w te kontan, ou santi depi lontan. Lontan, e depi fi a di w Wilkens nou ansanm, oubyen Watson nou ansanm, oubyen Egens nou ansanm, w ap toujou tande yo di w, cheri, si w renmen m vre, ban m prèv. Sa se pou lontan. Se yon bagay ki pa respekte kounya a, paske de nos jours, nou prèske wè afè mennaj la, se yon bagay gòg magòg, depi nèg la byen jèn jan, byen fre, byen kanpe, 4, 5, 6 fanm mennaj li genyen, epi l ap avanse. Alò ki pa bon pou ou, m pa konseye w li. Make sure ke ou jere tèt ou, gen yon sèl mennaj, epi avanse nan lavi a avè l, eseye fè l konprann ou, konprann li, avanse. Men kounya, y a ce qu'on appelle jesyon. Jesyon. Kite m di m kite jesyon pou yon lòt videyo sou menm chanèl la. Men, jesyon an se yon lòt bagay li ankò. Mesye, kite m di nou yon bagay. E, ou wè lè w ap pale a yon fi, se kòmsi m ta di w al nan yon konkou, yon fakilte leta kèlkonk. W al nan konkou a, ou fò. Men gen nèg ki pi fò pase w. Egzanp, yo ta pran 9 60. Ou fè 9 59, se pa paske w pa fò. Men se 9 60 yo te bezwen. Yo jwenn 9 60 lan, ou mèt te fè 9 59, pakou w al anba. Si w fè 9 57, se pa paske ou kreten, ou fò. But ou gen dwa te pèdi yon kesyon, ou pa fè 9 60. Epi gade w gade w wè, ou koule, epi moun ki fè 9 60 lan ale. Petèt moun ki fè 9 60 lan konn pa menm fò pase w. Lè fi a di w non, pa bliye ou pa sèl gason ki ap pale avè l nan moman an. Soyez convaincant mon vieux. Si ou pa sèl gason k ap pale avè l, se si ke li gen nenpòt 4, 5, 6, menm 10 gason k ap koutize l nan moman ou menm w ap koutize l tou a. Kounye a la, non sèlman moun nan p ap annik rete l renmen w, Se ou menm ki pral fè moun nan renmen w kounye a. Ou pral chèche yon jan pou konvenkan, pou konvenk moun nan e pou mye pale oubyen pou vin mye plase ke tout lòt moun k ap koutize l yo. Se nan konkou w ye zanmi. Se nan konkou w ye, nan konkou w ye a, se youn nan nou k ap genyen. Dayè l pa ka gen nou tout. Se youn nan nou k ap genyen, men fè an sòt ke ou jwi premye plas la. Mwen, m t ap jwi premye plas la, men m pa t ap dakò pou m nan ke. Men, fòk ou aranje w tou. Fòk ou gen sa yo rele espri de swa lakay ou. Fòk ou pasyante. Fòk ou aprann pou konvenk moun nan. Fason w ap pale, moun ou ye, konpòteman w, tout sa. Paske konpòteman an konte. Petèt ou gen dwa ap reyaji yon fason, swa nan lari, swa lè w nan sal de klas la kèlkonk, ou vin yon konpòteman ke fi a ap swiv nan ou, ke l va vin renmen. Dayè fi toujou konn pran anpil tan pou yo renmen l, pou yo renmen moun nan. Paske yo pa pral kouri renmen avè w paske w bèl ti gason, paske w byen kanpe w konn pale, tout sa, men y ap chèche lakay ou tou konpòteman w, bonte a, ki jan de moun ou ye. Èske se pa moun ki ka blaze yo, ki jan de moun ou ye. Mesye, se nan konkou nou ye, lè n al koze a yon fi, pa prese, kalmate, se si ke w ap jwenn rezilta kanmenm. Men la a, fòk ou gen pasyans. Fi pa janm prese. Fi pa janm prese. E lè w fin renmen ak fi a kounye a, l pral di w, Ou konnen m te renmen w depi lontan. Ou konnen m te wè w nan katye a, m te renmen w, m pa t konn, m panse w te vagabon, m pa t konn jan m te rive sou ou, m panse w te gen mennaj, m panse w te dis, m te dat. Sa se ansanm de konvèzasyon ke w pral gen ansanm avè l, li pral di w, men sa m te panse de ou, men sa m te panse de ou. Guys, ou menm ki jènjan, aranje w.